Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Jodi a m pral moutre ou kòman pou itilize yon lòt wallet pou resevwa kripto monè ou ki rele Coinbase. Coinbase. Pa konfonn Coinbox avèk Coinbase. N ap gade aplikasyon yo vrèman similè. Ok. Coinbox, Coinbase, n ap gade yo vrèman similè kòm n ap gade la. Sa se yo de a. Sa se Coinbox, sa se Coinbase. Pa konfonn Coinbox avèk Coinbase. Ok. Pou nou download aplikasyon sa ki rele Coinbase lan, n ap moute sou Play Store. N ap prale nan barre de recherche lan, n ap ekri Coinbase epi n ap peze recherche. Kòm mwen menm te gentan enstale Coinbase mwen deja sou telefòn mwen, m ap jis ouvri l. N ap gade Coinbase mwen k ap ouvri la. Ok. Ann swiv. Yn fwa ke ou fin enstale aplikasyon an, y ap mande w pou mete yon nimewo entèna, y ap mete w pou mete yon nimewo telefòn. Ou ka chwazi mete yon nimewo ameriken. Pou mete yon nimewo ameriken, aplikasyon w ap itilize a, li rele US Phone Number. Men li sou ekran m nan. W ap itilize aplikasyon sa ki rele US Phone Number la. Pou jwenn aplikasyon sa, w ap jwenn link la nan deskripsyon videyo, anba videyo a, ni Coinbase la, ni aplikasyon. Pou jwenn li, w ap moute sou Play Store. Si w pa vle moute sou Play Store, w ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo m nan. W ap ekri US Phone Number, epi w ap rechèche l, epi y ap ba ou l. Pa gen lòt, li reprezante sou fòm sa avèk logo drapo ameriken an sou li. Yon fwa ke ou fin enstale US Phone Number ou, l ap ka ba w yon nimewo entènasyonal alèz. Kòm mwen menm, mwen te gentan fè l deja, li ban mwen yon nimewo entènasyonal e m ap use li. Ou ka fè WhatsApp, ou ka fè apèl entènasyonal sou li. Ou ka menm Ayiti w ap still itilize l, moun ap menm konnen ou pa nan peyi an, ou ka pale a yon moun sou WhatsApp epi nimewo Ayiti se nimewo ayisyen. Aplikasyon sa ba w nimewo entènasyonal sa gratis. Depi w enstale l, ou fè tout pwosesis yo, pa gen kòb w ap peye, w ap jis jwenn nimewo a gratis sou aplikasyon an. Ok, sa se nimewo pa m nan. Men, mwen te gentan fè l deja avèk nimewo an. Se pa vle di ou pa ka itilize Coinbase, ou ka itilize Coinbase Haiti. E gen Haiti ladan, w ap met nimewo 509 lan, epi w ap ba w aksè ladan. Men sèl aksè w ap gen, ou p ap ka chanje kripto monè yo an US pou voye sou PayPal ou. E sa fè, m t ap rekòmande w itilize aplikasyon sa ki rele TextNow la, pou yo ka ba w nimewo entènasyonal pou ka benefisye tout fonksyonalite Coinbase ap ba ou yo. Epi lè ou pral, lè w fin konfigire l avèk nimewo entènasyonal la, etire sim nan sou telefòn nan lè w ap echanje monè w yo pou yo pa lokalize peyi w la, pou yo pa jwenn adrès IP w lan, ki se Internet Protocol w a, pou yo wè, pou yo pa wè si Ayiti w ye. Yon fwa ke mwen menm te gentan enstale aplikasyon sa ki rele Coinbase lan, lè w ap enstale l, y ap mande w pou yo voye yon, w ap konfime email ou. Lè m al sou Gmail mwen, m pral moutre nou kote mwen te konfime Gmail mwen. Yon fwa ke ou antre sou li, ou fin antre non ou, ou met email ou, y ap voye yon kòd konfimasyon sou Gmail ou pou ka konfime l. La n ap gade kote Coinbase te voye email la ban mwen. N ap klike sou Verify email. N ap peze sa. Yon fwa ke n peze l, l ap voye nou sou aplikasyon Coinbase la dwat ankò. E lè sa, n ap ka use li. Lè n fin rive sou Coinbase lan, nou fin met nimewo nou, nou met email nou, l ap di kont lan fin fèt. Kont lan fin fèt, lè sa ou ka kòmanse resevwa kripto monè w sou li. Ou ka kòmanse resevwa Bitcoin avèk lòt kripto monè sou Coinbase ou alèz. Ann swiv entèfas aplikasyon an. Entèfas aplikasyon an vrèman fasil a itilize. W ap jis peze mitan sa a, w ap wè de opsyon parèt devan w, anvwaye e resevwa. Si se resevwa m ap resevwa, m peze resevwa. Yon fwa ke m resevwa, m peze resevwa, aplikasyon an ban m yon adrès Bitcoin pou m voye bay destinatè a pou l voye Bitcoin mwen. Se menm jan, Yon fwa ke m ap anvwaye, e voye m ap voye Bitcoin, m ekri kantite US, e Bitcoin nan an US, epi m peze kontinye, epi tou, m peze kontinye. Mwen pa gen okenn Bitcoin sou wallet sa, paske m fèk kreye l pou m te ka fè tutoriel la. Se sa k fè, li pa ban m posibilite pou m voye. Se menm jan an tou, w ap resevwa, w ap kopye adrès ou an. W ap resevwa, w ap kopye adrès ou an. Pa w, w ap voye l bay moun k ap voye Bitcoin nan pou ou, epi l ap voye l sou adrès sa pou ou. Se menm jan an. N ap gade, gen plizyè pòtfèy sou li, USD Coin, OX, Algorand, Algo, Balancer, Bitcoin Cash, avèk Bitcoin. Pa konfonn Bitcoin avèk Bitcoin Cash. Nou toujou di nou sa. Tou de se de kriptomonè diferan. Gen Chainlink, Cosmos, Dash. N ap jwenn Dash la disponib sou yon wallet pou moun ki bezwen envesti nan Dash. Gen Ethereum, Ethereum Classic. Pa konfonn Ethereum a Ethereum Classic. Si yon moun ap voye Ethereum pou ou, pran adrès Ethereum nan, pa pran Ethereum Classic. Ok. Gen Litecoin, ki se yon kriptomonè ki vrèman ap fè pale de li. E gen lòt toujou, etsetera, etsetera, ke m pa bezwen di. Li vrèman fasil pou itilize e pou resevwa tout kripto ou vle resevwa yo. Mèsi dèske ou te gade videyo sa ansanm avèk mwen. M espere ke w ap abone ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo kripto ke n ap bay yo. Dabò ou menm, se bay videyo a yon like, epi toujou swiv tout videyo k ap fèt sou chanèl la. Ankò yon fwa, mèsi, n ap tann ou pou yon lòt videyo pou n moutre ou kòman pou transfere coin nou yo, Bitcoin nou yo an monè USD sou kont PayPal ou pou ka resevwa l pa Western Union oubyen MoneyGram. Mèsi.